Nou kapab di Win Christoo se tankou Fednaelle François. Anpil moun pral poze tèt yo kesyon poukisa? Pa manyen, pa manyen yon òfelin paske moun sa yo, Bondye mete lapat sou yo konsa. Hello, bonjou bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, nou konn kiyès ye deja se Black Queen TV Show ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Medam, matmwazèl, mesye ta sanble ke Win Christoo jwenn jistis li fas ansanm avèk Djoulie epi Dò Poupe. Medam, matmwazèl, mesye daprè sak di la, Djoulie tal dòmi kay Dò Poupe, ebyen Djoulie tete Dò Poupe byen tete men ta sanble ke Dò Poupe pat fin asepte nèt, Dò Poupe pa fin ale nan sans ke Djoulie ale a, ebyen pawòl la gaye sou entènèt la aprè Djoulie fin tete Dò Poupe byen tete. Youn nan bagay, youn nan kesyon ke nap poze, si w pandan nan mitan nwit lan ou santi ke on moun ap manyen w, ou pa dòmi avèk mennaj ou, ou pa dòmi ansanm avèk mari w, ou konnen se li menm kap manyen w, ou santi tete w ap souse, si w rive nan pozisyon sa ansanm avèk moun nan. Antouka medam e mesye te gen ti antant kanmenm. Humm! Les causes sont beaucoup, dosye a sansib, nou pap foure kò nou twò fon ladan l, nou pral fè w tande plis detay. Pran san w, pran tan w pou gade videyo sa jiska lafen pou nou pa rate okenn detay. Nou konn kiyès ki deja, Black Queen TV Show. Ann tande avèk nou silvouplè. Tèlman rizèz. Si m dòmi lakay ou, m te sou, ou wè m ap manyen w nan mitan nwit. Se pa di w ap leve, w ap leve m, w ap di m si m sou pran kontwòl tèt mwen. W ap di m si m sou, w ap leve m nan dòmi. Kòman w fè w nan mitan nwit ou di konsa ke e nan bouch moun, m tande manzè di konsa m al lakay li se madivin mwen ye, e manyen m t ap manyen l. Mennaj manzè rele m, pil zanmi l yo rele m, ap vin di m konsa o tout lasent jounen, mwen ap pran pòz mwen m ap diskite sou rezo sosyo m pa madivin, m al dòmi kay poupe, poupe di m manyen bòbòt li men m nan bòbòt li. M konnen America yo pa akize moun. Bagay la fè m mal. M wont. Franchman. Premye fwa nan vi m. Pa kriye non. M pa vle kriye. Talè guys. M pa konn yon sèl fason m vin emosyonèl kounya m pa konn sa k ap pase. On moun ka banm tout non. Men kòmsi al lakay ou veye lè w ap dòmi pou m ap manyen w nan, sa p ap janm nan mwen menm. Si m gen foli fè madivin, m ap di moun nan fè madivin. M pa diskite guys. M gen dwa t ap dòmi m ap fè yon rèv, m panse nan yon rèv m ye, m gen dwa anbrase moun nan paske m renmen dòmi anbrase, m toujou ap dòmi a nounous. Depi m pa dòmi avèk yon bagay ki anbrase m kòmsi m pran yon zòrye ki anbrase m, m pa santi m konfòtab, m pa ka dòmi. M pa santi ke m dòmi p ap janm pran m. Sa ka rive nan mitan nwit m manyen manzè pandan m ap dòmi, m gen dwa fè yon rèv, bagay sa yo m manyen l san m pa rann kont. Men manzè di konsa toule 3 fwa m dòmi lakay li yo, toule 3 fwa yo m manyen bòbòt ou. Si w pa t yon sitirè, ou pa t yon madivin anba chal, yon madivin an kachèt, fò w te ka di m Djoulie pa dòmi lakay ou. Jan m konnen m frekan, m pa janm dòmi kay moun depi lè m vini an. Si m vwayaje, tan pou m al dòmi kay yon zanmi, m pito fè Airbnb. M gen zanmi, m gen fanmi, m pa janm al dòmi lakay yo. Ti grizèt la, ti ravèt blanch lan. Oh bebe! Oh, dòmi Djoulie, dòmi. E ou menm ki te bezwen fè madivin ansanm avè m. Paske se ou menm lè m lakay ou a w ap mache toutouni. W ap mache toutouni devan m. W ap defile tankou yon mayigwen. Men fèy, pou yo pa di m. M pap pale. Gen bagay m pap repete paske m pa vle bagay sa yo sòti nan. Djoulie bwè jus sitwon, Djoulie pa bwè ni, m pat, jou sa Djoulie pat bwè byè, Djoulie pat bwè anyen. M ta di konsa son ti alkòl li te gen nan tèt li, li pat bwè anyen. Li pat bwè anyen, jou sa m rive, lè n al dò, lè n al dòmi, lè m ap dòmi, m santi pitit la ap pase men sou mwen. M leve m di oh, m di poukisa, m di konsa, poukisa w ap plede pase men w konsa, poukisa w ap plede bat kò w konsa bagay sa yo. Men m di, mwen menm m panse e kò l l ap plede bat. Lè m, lè m nan fon somèy ou menm m santi moun nan ap manyen m, m santi moun nan, mezanmi. E pa bagay pou m ta vin rakonte sou rezo sosyo non mezanmi. M santi moun nan ap manyen m. M leve m di oh! M di Djoulie. Mezanmi e pa bagay m ta vin di sou rezo sosyo. Men bagay la tèlman funny. Ou wè. Djoulie ap joure m e ri m ri. Paske m wè Djoulie gen odas. Bagay la tèlman funny m oblije ri. M di oh, m di Djoulie, m di sa w ap fè la? Bouch Djoulie gentan rive nan tete m timoun. Djoulie di konsa oh e manyen l te manyen sèlman. M pantan, m fè oh, m di Djoulie. Djoulie rete humm lap detire epi manzè rizyèz manzè ap detire timoun e wè pou nou ta wè bagay la e wè pou nou ta wè fò nou ta chita fò nou ta chita guys pou nap gad fim nan wè si e pa pou anyen m tap pran kamera pou m pase pou nou tande paske kamera m nan rikòde. Kamera m nan rikòde, m te kite kamera m nan nan chanm nan. M te kite kamera m nan nan chanm mwen an lè m ta prale an. Kamera m nan rikòde. So, so, Julie, m di Julie, m di oh, m di Julie sa w ap fè la? Julie di konsa, humm, kisa an? L ap detire, l ap detire, m pran, m limen limyè an. Julie fè je l chèch, li pran pòz li nan dòmi. Li pran pòz li nan dòmi. Demen si leve kou l jou Julie fè valiz li l ale. Julie fè valiz li l ale. E pa tankou m rele m al rakonte m al di oh Julie te fè sesi Julie te fè sela. M ap pale nan telefòn ansanm avèk mennaj mwen. Kounye a mennaj mwen di m kot Julie? M di Julie ale. Li di oh sa k pase? Kò te di Julie yon semèn l ap vin fè. M di konsa men poukisa men poukisa Julie ale? M di men poukisa Julie ale bagay sa yo. Kounye a m pa konnen genlè l al di l al di yo konsa bagay men sa k te pase men sa k te pase Julie pa t sipoze fè sa bagay sa yo. Manzè fache li chita l ap plede voye pwen oh pa t gen zanmi vre pa t sesi pa t sela. M pa rele m al fè moun pou ou. M pa moute sou rezo sosyo m vin fè moun pou ou. Ou menm ankò ki moute sou rezo sosyo ou vin avili tèt ou. Kounye a ou pa ka ap vin di konsa oh pa t gen zanmi vre, pa t sesi, pa t sela, pa t sela. Like kòman pa t gen zanmi vre ou menm ki moute ou vin avili tèt ou, ou bay manti. Son tifi sa son tifi ki bay manti li ye. L ap mete pawòl, l ap mete sèl, l ap mete piman. Kounye a pou Djoulie, pou Djoulie. Vye Djoulie wi kanpe ap di moun ap di moun fanm lèd se jouk Djoulie tou wi kap di.